ap kondi pou nou tounen. Pa konn sa k pase, vin gon feeling, len tonbe manyen lòt. Epi nou vin arive anbrase, nou tou pake machin nan yon kote, nou fè sèks. Sa k te pase a, mwen toujou sonje l tou. Li te bon, menm jan w di l te bon pou ou, li te bon pou mwen tou. Sa toujou pase nan lide m a chak fwa. Men, m eseye pou l pa reyaji sou mwen twòp. Bonjou, kòman ou ye? M espere ou anfòm. Jodi a, nou pote pou ou yon nouvo ribrik ki rele Revelasyon Maske. Se yon nouvo ribrik ki ap gen pou pase 2 fwa pa semèn sou chanèl YouTube Rezime a. Jan non ribrik la anonse li a, nan chak epizòd n ap resevwa yon envite diferan ki ap vin rakonte yon istwa oubyen yon eksperyans, men n ap kache idantite envite a, n ap kache vwa li tou. Jodi a, n ap resevwa premye envite nou, ke nou ap rele James. Li gen 23 lane, l ap viv nan peyi Etazini. Li vin rakonte yon sitiyasyon ki ap boulvèse lavi li nan moman an. An menm tan tou, li vle fè yon gwo anons. Men, l ap bezwen konsèy nou, nou menm k ap tande emisyon an nan moman sa. L ap bezwen pou nou ede l konnen kisa pou l fè. Se poutèt sa ou menm ki poko fè sa, nou ankouraje w abòne, pataje, kòmante, epi pote konsèy pou James paske li vrèman bezwen sa. James avèk nou, n ap salye li, n ap di l byenvini nan ribrik Revelasyon Maske jodi a, e se yon plezi pou nou resevwa li. Bonjou, se mwen menm ki pou di w mèsi paske w chwazi pataje istwa m nan, w chwazi tande istwa m nan. Jan w di l la, non pa m se James, m ap viv nan peyi Etazini. Jodi a m vle pataje yon istwa avèk nou. Epi an menm tan tou m pral eseye di moun ke m pral pale de li a yon bagay, m pa konnen kòman sa pral pase. Nou swete ke sa pase egzakteman jan w swete l la, James. E mwen m prè pou m tande istwa. M espere tou e tout abòne yo prè pou akeyi istwa. M ap tande ou. M te ap viv ann Ayiti avèk manman m avèk yon ti frè m. Epi manman m te vin malad, li mouri. Sa gen 10 an, men papa m te toujou ap viv Ozetazini. E men n te toujou sou rezidans, se apre manman m mouri, rezidans nou vin soti, epi mwen avèk ti frè m nan vin antre al jwenn papa m epi avèk papa m. Epi lè nou vin ap viv ansanm, e li te toujou, li te deja achte kay li, nou vin viv ansanm nan kay la a twa. Epi sa gen 5 an depi m antre. Kounye a la, m vin papa m vin rankontre yon dam, epi dam nan, sanble bagay yo vin ap mache pou yo, epi papa m envite dam nan vin viv nan kay la ansanm avèk nou. Epi dam nan li menm, li gen yon pitit fi, bizaman ki gen menm laj ansanm avè l. Men o debi, sa gen 2 zan de sela la, yo te vin nou an 2021, yo te vin viv lakay la an 2023. Men o debi, nou te tankou sè, frè, n ap viv, pa t gen anyen. Jiskaske nou vin gen yon zanmi nou ki envite nou nan yon fèt. Epi lè nou ale nan fèt la, plezi, nou kòmanse bwè, danse, nou te menm fè yon ti fimen tou, ou konnen jèn, n ap rilaks nou. Epi lè nou ap kondi pou nou tounen, pa konn sa k pase, vin gon feeling, len tonbe manyen lòt. Epi nou vin arive anbrase, nou tou pake machin nan yon kote, nou fè sèks. Men apre sa, sa rete la, kòmsi de rien n'était, nou antre lakay, nou ale dòmi. Men, sa vin chanje tout bagay, nou vin yon ti jan biza, nou vin yon ti jan, nou twouve sa bay. Men nan tèt pa m, m vin kòmanse santi m gen santiman pou li. M vin kòmanse vrèman ap atire pa li, kounye a m vin wè l yon lòt fason anplis. E sa m te fè a te vrèman bon, m te vrèman pran plezi ladan l. M kòmanse gen santiman. Men li menm tou m pa konnen, nou pa pale de sa ankò, li pa janm di m anyen. Èske m ap poze tèt mwen kesyon, èske se sa k te pase a? Èske li pa t santi anyen menm jan ansanm avè m? Li pa janm di m anyen. Men kounye a m vin pa ka sipòte ankò, m santi santiman vin twòp pou mwen. Men pou vrè di w ke manzè vrèman bèl, li vrèman anfòm, e m pa konnen, men m vin nan, epi m vin pran yon de grenn soulye, Sa k rive paske manman nou vrè, bèlmè m nan, li trè alèz avè m, li trete m tankou pitit li, pa gen okenn pwoblèm. M gen santiman pou pitit li a kounya. M pa vle gache relasyon papa m paske papa m ere ansanm avèk dam nan, avèk bèlmè m. Bèlmè m ap pran swen nou byen. Se tankou se yon manman li ye pou mwen. M te menm konn rele l manman. Se pa menm te konn, se manman m rele. Gen defwa ou konnen m rele l non, gen defwa m rele l manman. Li fè tout bagay pou nou, li pran swen m, li ban m tout sa w konnen yon manman ka fè pou yon pitit, li fè l pou mwen. Men pwoblèm nan, santiman m vin genyen pou pitit li a vin kòmanse twòp pou mwen. M pa wè sa pou m fè. M pa wè kisa pou m fè. M fè efò pou m gade èske m te ka kenbe sèlman relasyon frè sè jan m te, jan sa te ye avan, men m pa kapab, m pa kapab, e santiman m genyen an twò fò pou mwen. E poutèt sa m vini la jodi a nan emisyon an. E m ta swete ke ou rele manzè pou mwen, mete l sou liy nan. M ap pran kouraj mwen a de men, epi pou m kapab di l kisa m santi. Fwa sa a, jan l pase l pase, m ap di kanmenm, maladi pa konn kache, pa konn kache doktè maladi a, m ap di l jan l ye a. Waw! Istwa sa, premye fwa m tande modèl istwa sa, istwa sa vrèman, waw! Men gon kesyon k vin nan tèt mwen, m ta renmen mande w James, poukisa se nan emisyon sa ou pase, poukisa ou pa di l sa w santi fas a fas? Bon, m pa di l sa m santi fas a fas pou plizyè rezon. Premyèman, m jennen, m on ti jan wont. Dezyèmman, m pè reyaksyon li, m pa konn kisa l pral fè. Èske l ap fonse sou mwen? M pè reyaksyon l, m pa konn ki reyaksyon l pral fè lè m avwe l sa. Twazyèmman, sa m santi a, m santi se bri m ta fè pou m fè tout moun konnen l. Se sa k fè m pase la. M vle fè l santi ke gwosè sa m santi a. M santi se yonn nan meyè fason m te ka fè l. M panse sa plis enpresyonan tou, e sa m panse ki fè m pase la. Wè, m konprann ou, e m dakò avè w tou. Mwen menm tou, m panse sa ka fè yon pi gwo enpak. Antouka, ann espere ke li menm l ap wè sa enpresyonan, ke ou pase pa emisyon an pou ke ou enpresyone li. Antouka, m pa konn, oditè yo a di kisa yo panse nan kòmantè a. E m prè wi la pou m rele, èske m mèt lage? Si m di w m prè, se manti m ba ou wi, men m deja la, ni mal nan mal, li nan mal nèt. M mèt lage wi la. Bon, ok. Nou pati wi la. M espere l reponn. Ann gade kisa sa pral bay. Wi, alo? Alo, bonswa Jasmine, m espere ou anfòm. Ou nan yon emisyon ki pase sou YouTube ki rele Revelasyon Maske. Jodi a genyen James ke ou konnen siman ki gen yon mesaj pou ou. E li sou lin nan la, m pral pase w li, men avan ke m pase w li, m ap fè w konnen e ke emisyon sa ou pa bezwen enkyete w, non w pap pibliye, epi vwa w tou ap chanje, donk ou pa bezwen enkyete w. E James pral ba w mesaj la, ou ka pale libreman si sa enterese w pou tande mesaj la. Jan m di w la, ni non w, ni vwa w, toulede ap kache pa mezi de prekosyon. Èske ou vle tande mesaj la? Ben, m ap di bonjou a tout moun k ap tande m nan emisyon sa a. Salut James, ou fè kè m sote paske m pa t atann a sa. Se nan yon emisyon ou rele pou fè pase yon mesaj. M ta renmen byen konnen ki mesaj sa. Jas, kòman w ye la? M eskize m paske sa m fè a, m konnen li parèt biza. Premyèman, m rele w nan yon emisyon piblik. Epi tou m eskize m tou pou sijè ke m pral pale avè w la. Petèt ke ou gen dwa pa t atann a sa akoz de sitiyasyon nou. Men, m ap fè w konnen ke m pa gen lòt chwa. Paske m reflechi anpil ak divès lòt opsyon. Men, sa w wè k ap fèt la, finalman, se sèl opsyon m te wè k posib. Paske bagay yo melanje nan men m. Depi aprè nou te soti nan fèt la, ou sonje sa ki te pase a? Depi lè sa, lavi m chanboule. E se tankou ou vin abite nan mwen, ou pa kite lespri m ditou, ou toujou nan panse m, maten, midi, aswè. Petèt sa te gen dwa diferan si nou pa t ap viv nan menm kay la. Men, vire tounen, m wè w ankò. Ou nan kay la, sitou ti bout pantalon w ap mete yo vrèman pa ede anplis. Jaz, onètman, m pran desten m an men, m pran kouraj mwen a de men. M vin avwe w santiman m finalman m pa ka sipòte ankò. Paske li twòp pou mwen. Anplis, ou sonje sa k te pase a. W ap raple w ke li te vrèman bon. M pa konnen si pou ou li te konsa, men pou mwen, li te vrèman eksepsyonèl. M vrèman pa t ap swete se dènye fwa. Paske, waw, m konnen sitiyasyon nou. Manman w se madanm papa m. Men, yo gen vi pa yo. Nou ka kreye vi pa nou. Tanpri, reflechi a kòman ou ka ede nou menm nou reyalize istwa pa nou an. Paske m santi l ka bèl. Petèt li nan yon bèl istwa pou nou rakonte pitit nou demen. Antouka, se sa m te rele pou m di. Jan m di w la, m eskize m ankò. Men fò w konnen ke sa k fèt la, li pa depann de mwen, li pa depann de mwen, li pa depann de mwen ni de ou. Li tonbe sou nou de a konsa. Se pa sa m te swete ou menm tou m panse, men finalman, sa k fèt la fèt deja. Nou gen dwa mete yon bèl istwa sou lavi nou de a. Petèt, pa konnen, liv ka ekri demen, fim gen dwa fèt menm. Se sa m te rele pou m di. Wow. Ok. James, pou m onèt avè w, sa k te pase a, mwen toujou sonje l tou. Li te bon, menm jan w di li te bon pou ou, li te bon pou mwen tou. Sa toujou pase nan lide m a chak fwa. Men, m eseye pou l pa reyaji sou mwen twòp. Bon, mwen gen yon moun ke m renmen, menm si ke m poko prezante l ban nou lakay lan, men m gen yon moun ke m renmen. Men sa pa ka anpeche ke nou te ka toujou refè sa nou te fè deja. Kòm nou te fè l lè nou te sot nan fèt, nou ka eseye refè l ankò, petèt. Sa k pou di w se pa ta fi a ki te fè l bon ni pou ou ni pou mwen tou. Ben, nou ka eseye refè l pou nou wè. Si sa gen toujou gen feeling, si toujou sa toujou byen pase, nou ka toujou frape ansanm. Pa gen pwoblèm, men pou mwen menm li yon ti jan enposib pou nou an koup vrèman piblik. Pou nou an koup pou paran nou konnen. Men jan m di w lan, nou ka toujou eseye ankò yon dezyèm fwa. Si feeling nan toujou pase menm jan, nou ka toujou fè l de tanzantan. M pran san m pou m tande w Jasmine, men m gen enpresyon talè ou pa t tande m k ap pale. Paske si w te tande m k ap pale, ou t ap konprann se pa yon plezi, se pa yon moman plezi ke m te vle pase ansanm avè w. Se santiman m di m gen pou ou. Se vre li deklanche apati de sa ki te pase antre nou an, men m vin santi santiman an vin reyèl, li vin pwofon. Pou mwen menm, si m ale pran plezi sèlman ansanm avè w, m gen enpresyon m ap agrave sitiyasyon m, epi pandan ou menm se sèlman plezi w ap pran. Mwen respekte chwa w, m respekte opinyon w, lefètke ou pa vle mete w an koup ansanm avè m. Men mwen, m p ap ka, m p ap santi m alèz pou se sèlman yon relasyon plezi ke m genyen ansanm avè w. Ou twò presye nan zye m, ou twò enpòtan pou mwen. E m ap fè anpil efò pou nou retounen jan nou te ye avan an. Tankou frè a sè, jan nou te ye an. E, men m p ap ka, m p ap ka, m p ap santi m alèz jis pou n ap fè sèks, jis pou n ap pwofite yonn de lòt. E m pa konsa, m pa t ap janm swete ke m konsa, m pa t ap swete l pou ou tou, men se chwa ou, m respekte li. An menm tan tou, m swete ke relasyon avèk lòt patnè a kontinye, epi jiskaske yon lè w a prezante m li. Antouka, se sa m ka di, bon, paske mwen, se jwèt sa m p ap ka antre ladan li, m espere ou konprann mwen. Antouka, eskize m si m te deranje ou, m p ap ka rete plis. M prale. Mèsi anpil. Waw James rakwoche wi la. M pa wè sa m sa pou m di nan ka sa. Li rete sèlman pou m di w mèsi Jasmine pou patisipasyon w nan emisyon an. M pa menm ka di, m pa sa m ka di, bon, m ap swete nou bòn chans, nou chak bò kote pa nou. Epi m ap tcheke sou nou si genyen, si gen evolisyon nan dosye a. M ap tcheke sou nou pou m ka pataje avèk abòne yo. E sa fè m ap pwofite di tout moun ki ap tande abòne a paj la pou nou pa rate anyen, paske se si n ap chèche konnen si gen swivi. E ankò yon fwa, mèsi Jasmine. Èske w gen yon dènye mo avan w ale? Bon, m ap di w mèsi. lefèt ke w te resevwa m nan Revelasyon Maske. M ap di tout moun ki t ap tande m mèsi tou. Bon, pou m fini, James te vle pou m mete m an koup ansanm avè l, ki p ap bon pou mwen. Paske m gen yon moun ke m renmen deja. Se sèl sa ki te pase nan machin nan m ta renmen ki refèt. Si sa ta vin chanje yon jou, m ka fè James konnen, men pou kounye a, se sa m ka ofri l. Bon, mèsi. Babay. Yon emisyon konsa ou pa ka rate l sou okenn pretèks, ou sipoze toujou la. Pou sa pa rive, ou sipoze abòne, aktive klòch notifikasyon an, e sitou pataje, kòmante, paske James avèk tout Jasmine bezwen konsèy nou, y ap tann konsèy nou paske yo pral li kòmantè yo anba paj la. Sitou pa ezite. Epi tou ou menm ki gen yon istwa konsa w ta renmen rakonte, ekri nou nan kòmantè a, epi n ap antre an kontak ansanm avèk ou, epi n ap rann sa posib. Mèsi ou menm ki te la, n ap wè nan yon lòt epizòd.